M kwè nou menm Ayisyen chay pa nou, nou pa ka bay moun pote l. Tankou pou n di konsa, moun ap fè nou pase mizè, olye se nou menm ki kreye pwòp mizè pou tèt nou. Imajine w, nou se Ayisyen, nou rive la, e Kapachoula. M kwè depi Nikwoukli, Ayisyen yo te kreye yon aktivite lan wout la, ki aktivite l te ye? W ap gade Ayisyen an nan, li lan vwayaj, epi chak jou de lendi a lendi, w ap gade, ou wè nèg la avèk, gade yon tab plen devan l, sèlman l ap bwè byè, l ap bwè byè, l ap bwè byè. E yo vin kreye yon konfli, moun ki sòti Brezil, moun ki sòti Chili, nèg Brezil pa gen kòb, se nèg Chili ki gen kòb. Epi m te pran sa an men, m ap gade m ap rive la Gwatemala, Ondiras, kit nèg la te sot Chili, kit li te sot Brezil, kòman pou wè lè nèg la kanpe bò lari, li pa ka jwenn kòb pou l ale la Gwatemala, oubyen l pa jwenn kòb lè l Gwatemala pou li vin e Kapachoula, kòman ke l ap plenyen. E se menm figi nèg sa a, se li ou wè k t ap gaspiye, Konprann? Li bliye ki kote l te ye, pou li menm li panse se yon touris li te. Nou vin retounen rive atè a la Tapachula. Premye pwoblèm, Tapachula. E, lontan yo te di w konsa, depi w pati avèk yon fi gwo vant, se kòmsi w pati a tout rezidans ou. Mezanmi fè, fèt atansyon de bagay sa a. Se pa reyalite. Mwen menm m viv sa. E, m gon frè m madanm li akouche isit la. Ok? Lòt bagay. E moun yo ap di konsa, kay chè, kay chè, kay chè, kay chè, kay chè. E se Ayisyen ki konplike tout bagay. Ayisyen parèy mwen. E sa fè lè n ap pale lakay nou, nou di nou gen, e, n ap mande Babekyou yon chans, Izo yon chans, Tilapli yon chans. Si n ap aji de konsyans, nou pa ka mande ni Babekyou, ni Izo, ni Tilapli, e, chans. Paske se pa yo menm ki mete nou kote nou ye a, se pa yo menm ki mete peyi nou lan eta l ye a, se pwòp nou menm avèk mal konprann. Imajine w, twa kat Ayisyen lon kay, yo antre lan fimen bòz, e kay la gen timoun ladan l. E timoun nan pa ka pran sant bòz la. E tou Ayisyen sa yo vin mete l deyò. Èske blan se rasis li rasis, oubyen se bon l pa bon? Ok. Twa kat Ayisyen lon kay. Maten, midi, swa, y ap fè bri, yo pa konn lannuit, yo pa konn lajounen. E tou, vwazinay pote plent pou yo, mèt kay la retire yo lan kay la, gen mèt kay ki sitèlman, e, sadik, li tou pa, li tou fèmen kay sa, li pa lwe l ankò. Èske blan an fè nou mal? Èske se rasis li rasis? Ok. Imajine w on Ayisyen ap lwe yon kay pou 3000 pèso le mwa, epi li vin pran, si kay sa l lwe pou 3000 pèso le mwa, li gen 3 chanm, li vin yon sèl chanm pou 3000 pèso. Èske se blan k fè nou li, oubyen nou k fè tèt nou li? Ayisyen parèy ou k fè l. Lè w rive lan Kolma, e alepòk, yo te konn bay nimewo, nèg la vini, li pran 4, 5, 6 nimewo. Epi, li pran yo gratis, epi tou lè l ap vini, l ap vin revann yo, l ap mande w 60 dola, 50 dola. Èske se blan an k fè l pou ou? Èske se blan an ki vin avèk sistèm sa pou ou? Non, se pa li k vin avè l. W ap tann yon Ayisyen ki di w konsa, lapolis bare l, yo vòlò 70 mil pèso. Yè m wè nèg sa a de je m nan sant Kapatchoula. Men poukisa w bay manti a? Gen nèg ki tou pwofite pran woulib. Gen moun nan, se yon matant, se yon frè, se yon sè, se papa l, se manman l k ap ede l, men pliske depi ni kok li l ap bay manti jiskaske l rive la. Gen nèg ki di w konsa, lapolis pran l, tout ti kòb ki te gen sou li, lapolis pran l. Manti, nèg la konn kouche lakay li, epi tou l kreye yon difamasyon. Ou wè sa m di w la, li kreye yon difamasyon. Nèg yo fè l, se vre. Men gen anpil Ayisyen yo se manti ke y ap bay. Kidonk, lè Ayisyen an leve la maten an, tout moun nan Kapatchoula se machann. Machann pate, machann dlo, vann tout bagay. M imajine m lan yon menm magazen, m gon ti frè m k al achte yon pantalon. Abako. L achte l pou 150 pèso. Sou 2 semèn m vin al achte l, gen 3, 4 Ayisyen k ap vann anndan, li gentan moute l 350 pèso. E w ap gade sal de 350 pèso a, blan nasyonalite te al vin achte l, li peye l 170, 180. Men Ayisyen parèy mwen an, jis pou l jere 50 pèso pa l la, l oblije mande m yon pri ki danjere. E nou tout imigran. Se pa kounye la pou n kòmanse ap di si yo pase yon de twa mwa ankò, e isit Kapatchoula, n ap sesi, n ap sebò lòt bò. Kapatchoula pa fè w anyen monchè. Se lan vwayaj ou te ye. Se tou nòmal pou kon nou te lan vwayaj, pou fè matematik, pou gen plan A, plan C, plan B. Nan tèt ou. Imajine w, yon moun ki sèl Kapatchoula, le mwa, l ap gate 300 dola, plis ke 300 dola. Pa vre monchè. Li pa ka gate plis ke 300 dola. Deja pou youn, si moun nan lan kay la, sa pral depan de kote moun nan rete. Sa pral depan de kote moun nan rete. Sa ka rive moun nan lwe yon chanm kay pou kont li, e lan men raketè, e bò plas Tapachula, konprann? Pou 2500 pèso, 2000 pèso pou l regle afè krèy li. Men nèg k ap chache lavi a, moun k ap chache lavi a, li pa pral janm al lwe yon chanm kay pou 2500, 3000, 3000 pèso pou kont li. Ou wè sa m di w la? L ap chache yon kote pou l foure kò li. Menm lè l lwe yon kay pou 3000 pèso, li konnen 3 fanmi ka ret lan kay sa. 2 fanmi ka ret lan kay sa. L ap itil li. Ou wè sa m di w la? Sa pral depan ki kantite moun e timoun moun nan genyen. Li ka lwe yon kay pou 2000 pèso ki gen yon sèl chanm ladann pou li menm a fanmi l. Sa pral depan de kantite timoun li genyen. Si l gen 3 timoun, sa pa anyen. Si l gen 2 timoun, sa pa anyen. Paske yo gentan anpil. Men Ayisyen ap bay anpil manti. Ayisyen ap bay anpil manti e yo pa fè respè yo. E sa k pi rèd la, sa ki pi rèd la, Ayisyen yo demontre kòmsi se vrèman esklav la yo ye. Ou lakay ou ap sòti, ou pral lan centro. Ou lakay ou sòti, ou pral lan, ou ap desann sou plas la. Met yon ti rad sou ou, menm lè se yon sèl la w genyen. Menm lè se de w genyen, toujou lave l pou kenbe l pwòp. Lè w ap sòti, pase yon peny lan tèt ou. Ou wè sa m di w la? Met yon ti deodoran, deodoran anba bwa w. Ou wè sa m di w la? Epi, lè yon moun wè w lan lari, l ap kwè w kon moun. Men moun nan tou pran l. Moun nan mache vay ke vay, li pa byen konnen vye sandal la chire, baton tèt li gaye, sou ti vye nèg ki rasta atè sa yo. Tout nèg se rasta kapatchoula. Sa vle di, nou pa bezwen di, nou pa bezwen, yo pa bezwen bat men dèyè nou pou nou kouri paske nou gentan kouri pou tèt nou. Kidonk, m ta swete ke nou menm Ayisyen ki o Meksik, m p ap di pou moun ki gentan avanse yo e nan kapital Meksik epi a kontinye, men pou moun ki Kapatchoula, mezanmi rele sou kò nou. Rele sou kò nou. Jodi a m rankontre avèk yon ti machann espageti, li konn fè vin nan lari an, li fè jounen an li pa vann. Menm yon sèl li pa vann. Ou wè sa m di w? Menm yon sèl li pa vann. Kidonk tout moun lage kò yo yon sèl bagay. Ou wè sa m di w la? E gen moun, moun ou wè ki rete andeyò Tapachula, li pa pral nan vil la pou l al manje nenpòt, nan men nenpòt moun. Se pa fasil. Ou wè sa m di w la? Se pa fasil. Atoulèka, non sèlman Komal ap fè nou fè ti soufri isi, men se pa fòt Komal, se fòt pa nou. Pase lè blan an vini, lòt nasyon an vini, yo sèvi l, l ale. Menm Afriken an, li vini, yo sèvi li, li menm, l ale. Men nou menm Ayisyen, anvan anyen nou goumen, souti depi nèg la gen 2 branch cheve moute lan tèt li, 2 branch alonj moute lan tèt li, li konnen, li rive lan yon ling, li pa bezwen konnen yon moun ki te leve 3, 4 è di maten, k al pran ling pou al pran yon nimewo, depi l annik parèt lematen, epitou li souke, li souke yon djed ki tou gen move odè lan tèt li, epi li di w konsa, li menm li lan tèt li. Alò mwen menm, m oblije, m pa ta ka pa di sa tout fanatik mwen yo, jis pou m di nou kisa ki ap pase bò isi a. Alò, se pa blan k ap kouri dèyè nou, men se nou k ap kouri dèyè tèt nou, paske nou pa pran pwòz imigran nou. Alò, m salye nou, bòn apremidi, epi ke Lesenyè kouvri nou, ke Bondye akonpanye nou. Ok, a demen si Dye ve.